Salitasyon alawonnbadè. Non mwen se Pascale Milien Faustin. Sijè nou vle abòde jodi an se rezon ak fason tire kont, bay lodyans, rakonte istwa nan tout sikonstans makonnen ak reyalite lavi pèp ayisyen an. Ann kòmanse ak kesyon ki kote nou soti e kiyès nou ye? Pou dabò, akoz kolon yo te kidnape n, depatriye nou, fòse nou kite Lafrik, kit nou te soti Benen, Kongo, Ginen, Kotdivwa, Senegal, elatriye, nou pèdi abiman ki te ka idantifye nou youn de lòt. Nou pèdi lang matènèl afriken nou yo. Nou pèdi pwòp relijyon peyi nou yo. Nou pèdi kalite epis ki te bay lavi nou gou. Nou pèdi aspè sosyal ki te mak fabrik nou. Nou pèdi anviwònman ki te enspirasyon nou. Nou pèdi tradisyon nou yo. Nou vin jwenn nou nan zile Ayiti, san idantite, toutouni. Nou vin ateri nan yon peyi lwen san kite tras pou lafanmi. Se la nou vin aprann adapte nou, se la nou vin aprann siviv, se la nou vin kreye yon nouvo nasyon ak yon idantite tou nèf. Nan zile Ayiti sa a, apre anpil jenerasyon nou vin rele l lakay. Se nan zile sa a kote lang kreyòl la nou fòje a vin makonnen nou, fè nou vin tounen yon sèl. Anba chenn esklavaj, nou senpatize youn pou lòt. Aprann konekte youn ak lòt, aprann istwa lòt. Nou menm aprann estrateji pou konbat lènmi ansanm. Nou pa t konn ekri oudimwens nou pa t gen okenn ekriti ki inivèsèl pou ede nou transmèt pase nou, eksperyans nou, tribilasyon nou, kè kontan nou, pasyon nou, lanmou nou, elatriye. Men, sa ki te kore nou, sa ki te remonte nou, se tiwa memwa nou. Kisa zansèt yo te kite pou nou nan mond literè a? Zansèt nou yo kite yon richès san parèy pou nou. Yo kite chante, parabòl, kont, istwa, pwovèb, devinèt, teyat, elatriye. Yo kite yon oralti ki ranmase moso chak tribi, chak vilaj, chak peyi kote nou te soti nan Lafrik. Se gras a moso memwa sa yo, anpil dizè ak anpil istoryen pami zansèt nou yo, ki fè yon pati idantite ki ta sanse pèdi akoz lavi masife nou t ap viv la pa t fin disparèt kou lafimen. Nou ka di, pataj eritaj boul pik sa nan lodyans vin yon zouti kiltirèl enpòtan nan fòmasyon nou. Lang kreyòl la melanje ak relijyon vodou a vin fè kilti nou pi rich, rann istwa nou pi konplèks, pi egzotik. Se yon tradisyon oral ki pase de jenerasyon a yon lòt, soti nan zansèt rive nan grandèt. Tradisyon oral sa a, se youn nan pi gwo richès nou genyen paske li fè pati de idantite nou. Eritaj kiltirèl sa a ede nou rete konekte avèk rasin nou. An menm tan tou, ede nou jwenn enspirasyon pou nou konfwonte lavi. Wi, nou te gen lodyans kòm zam pou ede nou konfwonte krim katastwofik, krim inimen blan franse yo te enpoze sou mounans nou. Jan pawòl la di, kreyon listwa pa gen gòm. Tretman esklav yo te sibi nan plantasyon zile a te merite yon mwayen pou yo jere sante mantal yo ak moral yo. Nou ka di, reyalite nou, ki se yon fòm rakontaj, prezan nan tout zile nan Karayib yo oubyen tout kote ki te gen kominote esklav. Se sa ki fè, teyorisyen Jòj Anglad te di, lodyans te jwe menm wòl nan plantasyon kann Zantiy yo ak wòl blouz nan plantasyon koton Etazini ameriken yo. Kidonk, lodyans ki se yon kreyasyon literè oswa atistik. jwenn fòs li nan rankont ekspresyon oral ak ekri nan trajektwa epi nan devlopman pèp la. Li makonnen ak reyalite pèp la kote pandan tout diznevyèm ansanm ak debi ventyèm syèk ki te domine pa ti tradisyon oral la. Lè nou anba brimad, se yon istwa, yon chante, yon kont ki fè nou rete solid gras a rekonfò nou jwenn, gras ak kouraj nou ranmase. E pèp ayisyen an tèlman metrize oralti, kwè m si w vle, lavi li tounen yon teyat kolektif, yon teyat total. Egzanp teyat sa yo nan liv Antoloji Teyat Mapou. Tout moun patisipe epi tout moun benefisye de yon terapi sikolojik envolontè. Kiyès ki dwe bay lodyans? Granparan, paran, zanmi, vwazinaj, ou menm, mwen menm, nou tout. Nou tout fèt ak don pou nou transmèt eritaj sa a. Nou tout gen manda pou nou pataje l tribò babò. Gen nan nou ki pi avanse pase lòt, ki pi maton, egzanp, mèt kont yo. Men, sa pa anpeche nou eksprime n daprè pwòp vwa nou, daprè pwòp eksperyans nou, daprè pwòp konesans nou. Lodyans, rakontay, nenpòt jan w vle rele li, se sèl zouti, sèl zam, okenn mi, okenn fwontyè pa ka anpeche nou travèse. Lengwis Rouzel Jean-Baptiste site Anglade ki di lodyans se youn nan potomitan ki leve jwenn tout Ayisyen. Youn nan twa wòch dife nou yo. De lòt yo se vodou kòm sistèm kwayans nou ak kreyòl kòm lang nou. Lodyans kòm fòm literè ta sanble swiv evolisyon oswa pakou li selon jan vodou ak kreyòl la emansipe yo. Nou ka mande ki benefis nou jwenn nan bay lodyans epi ki jan pou nou bay lodyans. Nan bay lodyans, ou aprann konnen kiyès ou ye. Ou aprann konprann santiman ou menm lè ou pa t konnen yo te egziste. Bay lodyans kenbe nou konekte youn ak lòt. Bay lodyans pote yon satisfaksyon, yon kontantman nan zantray nou. Li devlope imajinasyon nou. Epi, li pèmèt ou rantre nan yon espas kote imajinasyon w sèl gen dwa vwayaje. Li konekte nou ak lòt moun oswa lòt karaktè nou pa konnen oubyen nou p ap janm rankontre, paske yo menm tou yo ka ireyèl, karaktè tankou Tezen, karaktè tankou Lasirèn. Se nan lodyans nou aprann vin brav pou n al fè konesans ak lòt sitiyasyon, fè konesans ak lòt peyi, lòt moun avèk zannimo. Nan lodyans, nou aprann sou santiman pèsonèl, tankou lanmou, jalouzi, konpasyon, mechanste. Se atravè lodyans nou reyalize nou pa pou kont nou nan monn sa a. Gen lòt moun ki reve tankou nou, ki anvi viv tankou nou, ki gen bezwen tankou nou. Donk, li retire nou nan solitid. Lodyans konekte nou avèk tan, tan pase, tan prezan e menm tan avni, poukipa. Lodyans se remèd zantray nou reklame pou pote espwa, fòs ak kouraj nan egzistans nou. Pa genyen yon fòmil pou bay lodyans, paske si se pa li odyansè a ap li yon tèks, depi se memwa li ap itilize, depi gen limit sou tan pou li bay odyans lan, depi piblik la oudimwens asistans lan di gen diferan enèji, oswa diferan laj, mesaj la ap chanje. Men, gen yon machaswiv pou ankouraje estrikti rakontay la, kenbe asistans lan eveye. Itilize pwòp enèji pa w epi pa eseye kopye estil okenn lòt odyansè. Estil pa w ase. Estil pa w natirèl pou ou menm. Pa eseye jis rakonte yon istwa, men montre istwa a atravè mo ki dekri espas, dekri sant, dekri zòn kote w ye, atravè imajri, atravè egzanp. Itilize ekspresyon, itilize kò w, itilize jès ak animasyon nan vwa w. Chanje ton. Konekte ak asistans lan. Si w devan yon gwo piblik, devan yon gwo asanble, chwazi youn oubyen de moun nan asistans lan pou w pale ak yo dirèkteman tanzantan. Itilize tan poz, pou kenbe odyans lan nan sispens. Ankouraje asistans lan pou li patisipe avè w oswa fè sèten repetisyon. Epi pa bliye ajoute yon chante si w kapab, pou w ka kenbe asistans lan eveye tout bon. Li klè, ak teknoloji modèn nan, travay sa prèske enposib, men ba li baton. An rezime, nou bay lodyans nan lavi nou toulejou. Nou bay lodyans nan aktivite sosyal, tankou nan travay, nan lekòl, nan mache, nan jaden, nan nòs, nan veye, nan antèman, nan batèm, nan fèt, anfen, nan tout sikonstans ki fè nou reyini kòm sosyete. Depi gen yon rasanbleman, pawòl nou deja pare, n ap tann yon bon moman pou nou frape. Lodyans nan lavi pèp ayisyen an natirèl. Se nan lodyans nou pran refij nou, pou nou pran souf oubyen pou nou rejwenn fòs ak kouraj pou nou ka donte lespwa lavi. Mèsi. Onè, respè. Non mwen se Pascale Milien Faustin, mwen se otè liv Tim Tim Jaden Kreyasyon ak seri liv Eli. Fanmi mwen soti nan Gran Sid. Mwen sonje, lè m te piti, depi se te lè pou tire kont, bay blag, chante bèl ti chante fòlklò, anfen, bay lodyans, tout moun, timoun kou granmoun, te kouri ap rasanble anba galri pou yo ka tande sa dizè yo gen pou pote pou yo. Nan moman sa yo, nou chache mayi boukannen, mayi griye, chanm chanm, kenèp, nou fè tòtòt ak mango, nou manje bout kann zanana byen sikre. Anfen, tout sa ki te bon pou m pase nan bouch, nou te gen yo la epi n ap tann pou n koute bèl ti istwa, bèl ti blag yo genyen pou yo pote pou nou. Lè m vin bò isit, nan peyi etranje, mwen vin gen yon pwoblèm paske m vin gen timoun kounye a epi m pa ka jwenn dizè ki pou bay timoun mwen yo menm eksperyans sa yo ke m te genyen. Donk, chèche, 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 m pa janm ka jwenn. M vin reyalize tan ap pase, tan ap gaspiye. Donk, se mwen menm ki pou twouse manch chemiz mwen epi mete men a la pat, paske angajman pataje fòlklò nou, angajman pataje eritaj nou, idantite nou, se travay ke tout Ayisyen genyen pou yo fè. Donk, se poutèt sa, jounen jodi a, m prale pou m vini ba w yon ti istwa. W ap mande ki istwa m gen pou ou, epi ki kote m jwenn istwa a. Bon, lè m te piti, jan m di w la, m te antoure avèk yon bann moun k ap bay blag. Gen youn ladan yo patikilyèman ki te rele Wowo. Wowo, ou te mèt bay Wowo yon plim poul. Li pran plim poul sa a, li transfòme l avèk yon bèl istwa. Ou pa janm tande istwa a, epi malerezman, istwa a pa t anrejistre. Wowo te gen talan yon dizè total, moun ki konn bay blag, mastè kont, mèt kont. Donk, malerezman, lè m al Ayiti pou m al chèche Wowo, pou m ka anrejistre nenpòt istwa l ta gen pou l ban mwen, Wowo pa t la ankò, Wowo pati, li vwayaje nan peyi san chapo. Se poutèt sa, m ap ankouraje nou, si nou gen grandèt nan fanmi nou, anrejistre yo, poze yo kesyon. Mande yo ki chante yo te konn chante, mande yo sa yo te konn fè lè yo te jèn, epi itilize sa yo pou n mete nan achiv, pataje yo nan radyo, pataje yo nan sosyal medya yo, epi konsa nou ka prezève richès peyi a toupatou kote nou pase. Istwa mwen pral rakonte nou jodi a, se istwa ki gen de pati ladan l. Yon mòso Genyen enfòmasyon ki reyèl ladan l, se pati istwa peyi Dayiti. Lòt mòso a, se bagay ki ireyèl, se fiksyon, se anbelisman, se imajinasyon ki rantre ladan l, se ireyèl. Istwa sa a, se istwa yon ti gason, yon ti esklav ki te vin wa. Èske n pare? Nou pare? Trè byen. M ap di krik, n ap reponn krak. Se sa. Genyen Ayisyen la a. Donk, istwa a kòmanse konsa. Vwala, se te yon ti gason, yon ti esklav ki te vin wa. Non li rele Anri. Ti gason sa a, yo te voye li al chèche dlo avèk yon lòt ekip lòt ti gason pou yo pote nan yon plantasyon. Nan mache nan lari a, li wè yon pèsonaj ki tonbe. Li wè pèsonaj la pèdi ekilib li, sito li retire kalbas dlo ki te sou tèt li, mete l atè epi l kouri al ede pèsonaj la. Pèsonaj la te apresye jès la anpil. Pèsonaj la leve, epi li kenbe men Anri. Li vire men an, epi li gade pla men Anri avèk atansyon. Epi, byen rapid, avèk tout reverans, li di, Mèsi, wa Anri. Wa Anri! Pèsonaj la gade agoch, li gade adwat, li jwenn yon bout baton atè a. Li pran baton an pou l apiye, epi li kontinye chemen li, l ale. Anri menm kanpe la, li sezi. Kijan fè pèsonaj la fè konn non l? Epi, poukisa pèsonaj la rele li wa Anri? Lòt ti gason yo ki te la ki t ap tande, yo tonbe ri, yo di, Wa Anri, wa anyen, wa yan. Anri pa t fache. Malgre yo fè tout chemen an, y ap fawouche l. Li pa di anyen, sa l te gen pou l fè a, li konsantre l pou l fè l, epi li te fè l byen. Anri te rantre nan lame kòm ti gason, epi li t ap bat tanbou, birerim pipim, birerim pipim, birerim pipim, bow! De bagèt nan men l, tanbou l, epi l ap avanse. Anri, on lè reve l ap lib, paske esklavaj pa t dous. Osito li fè rèv sa a, li deside pou l chèche tout ti travay li te ka jwenn, tout ti pozisyon li te ka pran, epi li zanmi avèk depi se moun li ka jwenn, konsa pou yo pa janm bliye l. Men l konnen tou, nenpòt lajan ke l fè, se pou mèt li lajan an pral ye. Anri kòmanse fè ti koutay, sere kòb, an kachèt epi ap anpile, ap anpile nan ti sekrè l. Se konsa, Anri rantre nan mason, Anri rantre nan maren, Anri rantre nan elvaj bèt, Anri rantre nan otèl. Se pa vini w ki pou sove w, depi gen yon opòtinite la, Anri frape. Tout grandi l ap grandi, l ap sere kòb. Finalman, Anri rantre nan lame. A! Se te yon sòlda dwe epi se te yon sòlda ki te gen disiplin. Li tèlman konn goumen e l tèlman renmen konn goumen, al nan batay. Gen moun ki di li te blese grav e pou w panse l ta retrete pou l chita la, li retounen nan lame a pi rèd pou l frape. Se konsa, avèk tout devouman ke l genyen yo, avèk tout disiplin li genyen yo, avèk tout efò ke l ap fè pou l kenbe pwotokòl paske l vle pèp li lib, a, li vin makònen sosis li avèk Tousen, Desalin, Yawou, Chal Bèlè, Sanit Bèlè, anfen, tout fanm ak gason vanyan ki te vle goumen pou libere pèp ayisyen an, retire yo nan lesklavaj, se moun sa yo ki te nan lantouraj Kristòf. Anri Kristòf vin pwoklame tèt li wa. Anri Kristòf sa a, li pa twò wo, li pa twò kout, li pa twò gwo, li pa twò mens nonpli. Men, li te entelijan. Apre kèlke tan, Lafrans ap kriye pou Ayiti, paske zile sa a se te zile ki te gen plis fòs ekonomik nan Karayib la. Tè zile sa a, tè zile Ayiti te rich. Donk, Lafrans pa t vle pèdi opòtinite pou l fin souse tout resous ki te nan zile a. Donk, Napoléon voye yon delegasyon pou yo vin wè kijan yo te ka retabli relasyon yo avèk Ayiti. Li rantre sou teritwa Henri Christophe, epi li mande pèmisyon pou delegasyon an vin chita koze. Henri pa t fye Lafrans pou yon may. Li te konnen delegasyon sa a se te espyon yo te ye. Donk, li voye di delegasyon an, M ap di nou ki lè, ki jou nou ka vin rankontre avè m. Donk, rete nan lanmè a toujou. Fò n pa bliye, gen yon sitadèl ki kanpe sou tèt mòn tou pre Milo k ap domine lanmè a epi k ap domine teritwa Henri Christophe. Sa vle di, depi w ta rantre san otorizasyon, l ap sèvi w. Donk, delegasyon an oblije chita ap tann pou lè wa Henri ba yo otorizasyon pou yo vini, pou yo te ka rantre. Dekwè, Henri gentan rele tout sòlda li yo. Li di yo konsa, Men travay yo gen pou yo fè. Ki travay li te ye? Tout moun, tout koutiryè, tout tayè, tout apranti, li mande yo pou yo fè inifòm. Mete inifòm nèf, tout kalite inifòm pou lame a, epi pou lame a ka parèt fre. A! Sito yo pare, pa t gen anpil jou ki parèt. Yo gentan kouri ale al di delegasyon an ke wa Henri Christophe di konsa l ap resevwa nou. Yo akonpaye yo, mennen yo nan sitadèl pou yo te ka wè wa a. Lè yo vini, se parad sou parad. On premye gwoup sòlda vini opa, y ap mache. Paske, pa bliye, wa Henri Christophe te vle fè bèl enpresyon avèk delegasyon espesyal ke Napoléon te voye. Kounye a, on premye gwoup pase se goch, dwat, goch, goch, dwat, goch, y ap mache opa. On dezyèm delegasyon vini goch, dwat, goch, goch, dwat, goch. Chak delegasyon chita ap admire sòlda Henri Christophe yo k ap mache monte desann e tèlman gason monte ap fè chèlbè, ap taye banda, kenbe zam, vire zam, yo bouke konte. Sa fè mesye yo kraponnen, paske yo pa t konnen nan kisa y ap pran avèk Henri Christophe sa a, gade laperèz pran yo. Diferan sòlda vini, diferan inifòm, sa ki gen chapo ki gen plim, sa ki gen chapo san plim. A, yon lòt ti moman, yo vire toujou, lòt sòlda vini. Yon lòt ti moman, lòt sòlda vini. Yo vini pa 500. Se gwo demonstrasyon ki t ap fèt. Epi, nan bagay sa a, se prezante, se mache, goch, dwat, goch, dwat, goch, dwat. Wa Henri Christophe, goch, dwat. Se pi gwo wa ki genyen, goch, dwat. Mezanmi, Nou pa mande m koze, men fò m di nou, delegasyon an soti kite Sitadèl pa tèt, kouri pran batiman, retounen Lafrans pou l al avèti Napoleyon ret nan wòl li, paske nèg ki rele Kristòf lan pa manje anyen ki frèt. Kantite gason li genyen k ap travay avèk li pou kenbe peyi a lib, se pa jwèt. Donk, rete nan wòl ou, rete lwen. Mezanmi! Depi batiman an soti, se bèl fèt k ap fèt nan lavil Okap. Poukisa? Paske, an reyalite, wa Kristòf te gen 500 grenn sòlda. Men, chak sòlda te gen 10 inifòm. Yo chanje, sa k gen gan, sa k pa gen gan, tout moun bwòdè, goch, dwat, goch, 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 dwat, goch. Mezanmi, se sa ki fè Napoleyon rete nan wòl li, pa retounen Ayiti ankò. Nan fèt, fèt, fèt. Mwen menm ki te la, mwen di konsa, pandan m la, fò m vizite, m mande kesyon, paske m tande gen palè San Sousi. Fò m al gade, m tande gen palè adwat agoch. M al mande kesyon sou sitadèl la. Yo di m, sitadèl sa a, si w rantre san yo pa mennen w, Si w rantre san w pa konnen kijan pou soti, ou andwa rantre, ou pa janm soti, ou disparèt, fanmi w pa janm ka jwenn ou. Donk, mwen m rete m ap mande paske m. Charles Belair, Sanit Belair, anfen, tout fanm ak gason vanyan ki te vle goumen pou libere pèp ayisyen an, retire yo nan lesklavaj, se moun sa yo ki te nan lantouraj Christophe. Henri Christophe vin pwoklame tèt li wa. Henri Christophe sa a, li pa twò wo, li pa twò kout, li pa twò gwo, li pa twò mens non pli. Men, li te entelijan. Apre kèlke tan, Lafrans ap kriye pou Ayiti, paske zile sa a se te zile ki te gen plis fòs ekonomik nan Karayib la. Tè zile sa a, tè zile Ayiti te rich! Donk, Lafrans pa t vle pèdi opòtinite pou l fin souse tout resous ki te nan zile a. Donk, Napoleyon voye yon delegasyon pou yo vin wè kijan yo te ka retabli relasyon yo avèk Ayiti. Li rantre sou teritwa Henri Christophe, epi li mande pèmisyon pou delegasyon an vin chita koze. Henri pa t fye Lafrans pou yon may. Li te konnen delegasyon sa a se te espyon yo te ye. Donk, li voye di delegasyon an, M ap di nou ki lè, ki jou nou ka vin rankontre avè m. Donk, rete nan lanmè a toujou. Fò n pa bliye, gen yon sitadèl ki kanpe sou tèt mòn tou pre Milo k ap domine lanmè a epi k ap domine teritwa Henri Christophe. Sa vle di, depi w ta rantre san otorizasyon, l ap sèvi w. Donk, delegasyon an oblije chita ap tann pou lè wa Henri ba yo otorizasyon pou yo vini, pou yo te ka rantre. Dekwè, Henri gentan rele tout sòlda li yo. Li di yo konsa, men travay yo gen pou yo fè. Ki travay li te ye? Tout moun, tout koutiryè, tout tayè, tout apranti, li mande yo pou yo fè inifòm. Mete inifòm nèf, tout kalite inifòm pou lame a, epi pou lame a ka parèt fre. A! Sito yo pare, pa t gen anpil jou ki parèt. Yo gentan kouri ale al di delegasyon an ke wa Henri Christophe di konsa l ap resevwa nou. Yo akonpaye yo, mennen yo nan sitadèl pou yo te ka wè wa a. Lè yo vini, se parad sou parad. On premye gwoup sòlda vini opa, y ap mache. Paske, pa bliye, Wa Henri Christophe te vle fè bèl enpresyon avèk delegasyon espesyal ke Napoléon te voye. Kounye a, yon premye gwoup pase se goch, dwat, goch, goch, dwat, goch, y ap mache opa. Yon dezyèm delegasyon vini goch, dwat, goch, goch, dwat, goch. Chak delegasyon chita ap admire sòlda Henri Christophe yo k ap mache monte desann e tèlman gason monte ap fè chèlbè, ap taye banda, kenbe zam, vire zam, yo bouke konte. Sa fè mesye yo kraponnen, paske yo pa t konnen nan kisa y ap pran avèk Henri Christophe sa a, gade laperèz pran yo. Diferan sòlda vini, diferan inifòm, sa ki gen chapo ki gen plim, sa ki gen chapo san plim. A, yon lòt ti moman, yo vire toujou, lòt sòlda vini. Yon lòt ti moman, lòt sòlda vini. Yo vini pa 500. Se gwo demonstrasyon ki t ap fèt. Epi, nan bagay sa a, se prezante, se mache, goch, dwat, goch, dwat, goch, dwat. Wa Henri Christophe, goch, dwat. Se pi gwo wa ki genyen, goch, dwat. Mezanmi, nou pa mande m koze, men fò m di nou, delegasyon an soti kite Sitadèl pa tèt, kouri pran batiman, retounen Lafrans pou l al avèti Napoléon ret nan wòl li, paske nèg ki rele Christophe lan pa manje anyen ki frèt. Kantite gason li genyen k ap travay avèk li, pou kenbe peyi a lib, se pa jwèt. Donk, rete nan wòl ou, rete lwen. Mezanmi, depi batiman an soti, se bèl fèt k ap fèt nan lavil Okap. Poukisa? Paske, an reyalite, Wa Kristòf te gen 500 grenn sòlda. Men, chak sòlda te gen 10 inifòm. Yo chanje, sa k gen gan, sa k pa gen gan, tout moun bwòdè. Goch, dwat, goch, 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 dwat, goch. Mezanmi, se sa ki fè Napoleyon rete nan wòl li, pa retounen Ayiti ankò. Nan fèt, fèt, fèt. Mwen menm ki te la, mwen di konsa, pandan m la, fò m vizite, ban m mande kesyon, paske m tande gen palè San Sousi. Fò m al gade, m tande gen palè adwat agoch. M al mande kesyon sou sitadèl la. Yo di m, sitadèl sa a, si w rantre san yo pa mennen w, si w rantre san w pa konnen kijan pou w soti, ou andwa rantre, ou pa janm soti, ou disparèt, fanmi w pa janm ka jwenn ou. Donk, mwen m rete m ap mande paske m wè vil Okap la s on bèl vil ki byen trase, ki gen anpil aktivite ki ka fèt, epi m wè gwo cheval ap pase avèk sòlda, bèl fèt ap fèt. Pèsonaj la, nou sonje pwofesi pou di konsa ke Henri Christophe t ap wa, li apwoche mwen, li mande m, kouman, se pa nan sid ou soti? Mwen di, wi, sid lan se laplèn, li bèl. Li di m, se espyon ou ye oubyen se vizitè ou ye? Gwo pawòl. Espyon menm? M tèlman sezi, mwen di pye sa m manje m pa ba w. Mwen kite lavil Okap, mwen kouri retounen kote m soti a, kounye a men mwen m kanpe epi m ap ban nou blag sa. Mezanmi, ban m retire abiman sòlda sa paske si lwès wè m avèk abiman lanò, kounye a m ap tou espyon nan pwòp lakay mwen. Goch, dwat, goch, dwat, goch, dwat. Mwen vle di nou mèsi pou moman sa ke nou pase avèk mwen an. E jan mwen te di nou an, istwa a gen 2 pati. Yon pati ki reyèl, paske ke wa Henri Christophe te vrèman gouvène pati nò peyi Dayiti. E lòt pati ki reyèl lan, se pati anfans li an, epi se pati istwa sòlda yo. Nou pa konn si se vre, men sa m konnen, se ke lè m t ap grandi, yo te konn chante ti chante pou mwen, Wa Henri Christophe te gen 500 sòlda, Wa Henri Christophe te gen 500 sòlda, Wa Henri Christophe te gen 500 sòlda, k ap mache sou menm pa, k ap mache sou menm pa, goch, dwat, goch, dwat, goch, goch, goch. Donk, m ankouraje nou, chèche ti istwa lakay nou, envante oubyen al chèche ti istwa kankou Tezen, chante ti chante kankou Choukoun, chante kankou Vyero, bèl chante ki ka mennen kontantman nan kè nou lè n ap pataje istwa yo. Bay istwa ki fè nou plezi e bay istwa tou ki ka fè odyans nou an oubyen timoun yo ke nou vle pataje istwa sa yo avèk yo a angaje pou yo ka kontan tou, pou yo menm tou yo ka eseye kopye sou nou epi pou yo ka transmèt eritaj sa a avèk lòt jenerasyon ki pral vini avèk yo a. Ankò yon fwa, mèsi pou moman an epi mwen swete nou ta fè yon ti rechèch sou lavil Okap epi fè yon ti rechèch sou Wa Kristòf. Pase yon bon sware epi n a wè ankò.